Bonjou or bonswa, tou depan de ki lè ou branche, ou ap gade, tou depan de ki lè w ap gade videyo sa. E mwen menm se Esha Celestin. E dènyè fwa nou te entwodui channel sa pou nou te fè ou konnen ke se yon channel ki la pou pèmèt ke piblik la kapab pataje temwanyaj ke yo genyen e pale de eksperyans ke yo fè avèk Letènèl. Mwen menm e avèk kèk lòt sè mwen, nou menm nou toujou ap fè eksperyans avèk Senyè, ap fè wout avèk nou, e nou deside fè channel sa pou nou kapab osi temwanye grandè Bondye. E piske pa vrèman gen anpil channel ki bay opòtinite pou temwanye, e pafwa ou gen dwa gen yon temwanyaj, e ou tèlman gen temwanyaj pou ta bay, pafwa ou menm bliye yo menm, paske pa vrèman gen anpil opòtinite pou moun te bay temwanyaj. Videyo sa li menm, objektif li, se pou m pataje kèk sajès ke mwen menm avèk ou, nou dwe teni kont de oubyen keep in mind lè ke nou ap fè videyo pou nou bay temwanyaj. E piske se yon platfòm piblik ke li ye, donk gen yon seri de bagay ke mwen avèk ou nou sipoze teni kont de yo e pou nou konnen kòman ke nou ap fòmile videyo yo e kisa ke ki guideline pou kisa pou nou fè, eksetera, lè ke nou ap fè l. E premye pwen ke mwen ta renmen adrese avèk ou, se sa ke nou rele disclosure. E disclosure la, se lè ke w ap bay yon temwanyaj, men gen yon seri de enfòmasyon, sètènman fò ke ou bay, fò bay yo, men gen de enfòmasyon ki pa twò nesesè ke nou p ap bay yo. E nou pral antre plis an detay de kisa ke nou vle di pa la. E nou toujou ta rekòmande ke yon seri de temwanyaj ke w ap bay, vo mye ke ou rete jeneral avèk konteni e temwanyaj la. Si toutfwa ou estime ke temwanyaj la gen yon seri de entimite ki pwofon ladan l, oubyen e ke ou pa bezwen ale in depth nan deskripsyon bagay yo, si toutfwa ou genyen kèk bagay ke ou jije ki kapab twòp pou pataje oubyen twò konfidansyèl. Pa egzanp, ou kapab chwazi pou pa bay tout non ou. Ou gen dwa di, mwen menm, mwen rele, pa egzanp, mwen menm, mwen rele Esha. M gen dwa chwazi di mwen menm, non mwen se Sè Esha. Mwen rele, mwen menm se Sè Esha. Pwen. Si m vle, m kapab di mwen menm se Sè C. M mete inisyal mwen, mwen fini. Oubyen si ou jije bon tou, ou gen dwa pa bay ditou. Jis di mwen menm se yon sè ki fè yon eksperyans, e men ki sa, men ki wout Bondye fè avè m, eksetera, epi ou kòmanse l konsa. Donk, ou genyen opsyon kote ke tou, e ou kapab mete kamera sou yon estrikti, yon imaj, yon bèl imaj, ou ka pwojte kamera sou li, ou gen dwa pa parèt figi w nan videyo a, mete kamera sou yon estrikti, epi ou menm ou nan background nan, epi w ap temwanye, e w ap bay temwanyaj ke ou genyen an. Sa se de opsyon ke ou genyen, e si toutfwa temwanyaj ke ou pral bay la, se yon temwanyaj ki ta mande pou bay ase detay e pou pèmèt ke odyans lan kapab mye konprann li, paske gen yon seri de konteni andedan yon temwanyaj k ap definitivman nesesè, paske si ke yo pa andedan temwanyaj la, ebyen, odyans lan p ap kapab fè koneksyon. Egzanp, ou gen yon timoun ki te fè yon eksperyans ke ou estime ki te negatif. E swa timoun nan li te pran prizon, e, right, pa egzanp. So, an nou di ou t ap priye, e Bondye libere pitit ou an, li twouve libète l, yo lage l, pa vre? E pwobableman, Bondye te deja pale avèk ou, di w ke li pral fè l, e li fè l. Lè w ap bay temwanyaj la, ou pa oblije bay non pitit la kòman l rele. Ou pa bezwen bay ni prenon li, ni first name li, ni last name li. Ou pa bezwen bay prenon li. Jis di ou gon pitit fi oubyen yon pitit gason. Oubyen ou gon pitit. Si w vle, ou gen dwa pa menm bay deskripsyon de gender, èske l fi oubyen gason, ou gon pitit ki te fè yon tèl eksperyans. Donk, lè sa a, w ap pwoteje idantite pitit ou, w ap pwoteje idantite pa ou, e ke moun pa bezwen al fè konklizyon de sa ke w sot di an e sèvi avèk li kòm yon threat pou ou. Mentnan, pandan ke m ap di w sa, majorite moun nan mond lan pa negatif. Majorite moun nan mond lan pa negatif. Men gen kèk moun ki negatif e ke ki kapab pran sa tounen yon jijman pou ou. Men, padesi tout sa ke mwen di w lan, pa janm bliye ke moun pa priyorite w. Se Bondye ki priyorite w. Se Bondye ki priyorite w, paske se li menm ki mèt ou, se li ki konnen. Ki vle di, sa w ap fè la a, bay temwanyaj la, li gen plis enpòtans pou fè l ke pou ta enkyete w de nenpòt lòt moun. Men, ou kapab toujou fè modifikasyon nan sa ke w ap di a, si w estime sa kapab kreye anbarasman pou ou. Si se yon bagay ki ka anbarase w, ki ka anbarase pitit ou, ki kapab fè yo moke timoun nan lekòl, pa egzanp, oubyen moun pou fè moun make li, vo mye ke ou pa idantifye tèt ou, ou pa idantifye timoun nan, ou kapab toujou fè mesaj la pase san ke ou pa bay ni non w, ni non timoun nan. N ap rete lwen, ou kapab rete lwen de, an nou di, enfòmasyon demografik yo, ki enkli ki laj timoun nan ye, kote w rete, like, ki vil, eksetera. Kèlkeswa sa ki twò deskriptif ki ka pèmèt yon moun ka fè yon konklizyon, donk, ou kapab pa di l. Pa egzanp, ou ka di, ok, mwen menm, mwen se Esha, m abite New York, san ke m pa di nan ki vil nan New York, m abite New York, epi men ki eksperyans ke mwen menm mwen te fè avèk le Seigneur, men kòman ke l delivre m. Epi, sa sifi. Men si se pa yon eksperyans ki vrèman gen twòp bagay de pwofondè, sètènman ou kapab di l jan ke li te pase a. Ou kapab, ou gen tout libète ou pou di jan ke li te pase a, depi se pa yon bagay ki twò pwofon, ki pèsonèl a ou menm, ki pèsonèl a timoun nan, ou kapab di li jan ke li ye a, epi sa va. Lè Bondye fè yon pwomès ke l pral delivre ou. Li pral delivre ou, li di w men kisa l ap fè pou ou. Ou pa bezwen vin temwaye sa. Ou pa bezwen temwanye l. Ou pa bezwen temwanye l, men sepandan, ou kapab kòmanse bay Bondye glwa pou sa ke l pral fè pou ou a, l pwomèt ou l ap fè l la. Ou ka kòmanse chante, priye, leve men w anlè, e menm poze dè aksyon ki pozitiv pou sa ke Bondye di l pral reyalize pou ou a. So, aktive pwomès Bondye anvè ou, w ap komèt dè aksyon oubyen w ap fè yon seri de bagay ki prale avèk direksyon sa Letènèl pwomèt ou, ou alinye w pou sa. Men pa bay temwanyaj la. W ap ret tann ke pwomès la reyalize, epi kounye a la, w ap bay temwanyaj la de kòman Bondye te pwomèt ou e kòman ke li menm li delivre pwomès li anvè ou menm. Se lè sa a w ap kapab fè sa. E gen yon aspè de, si w chonje istwa Jozèf la tou, gen de bagay lè w di yo twò bonè, e ki kapab kreye ti pwoblèm. Donk, gen de bagay kenbe yo pèsonèl nan kè ou, epi kòmanse bay Bondye glwa pou li. Yon lòt bagay ke m vle pale de li, se Asanpsyon. Si si nan kou, pandan ke ou t ap fè eksperyans yo, gen yon seri de bagay ki pa t tèlman klè pou ou, ou pa fin si si se sa yo ye, se pa sa ke yo ye, pa eseye fè assumption de yo. Si w pa te si kisa yo ye ak kisa yo pa ye, pa fè yon desizyon pou di ni wi ni non. Pa fè assumption de anyen. Tou senpleman, di sa w konnen an, sa w wè a, epi w fini. Sa w fè eksperyans avè l dirèkteman, w fini. Paske sa k pase, gen yon seri de bagay lè w di yo, petèt ke pa sa an reyalite ke yo te ye, e se yon sòt de atirans ke li ye, li ka vin ye pou ou. Paske se pa tout bagay ki parèt yon sans ke se sa li ye vre an reyalite. Donk, ou p ap asime anyen ke ou pa te si de yo, men w ap di sa ou te si de yo a, sa ou te wè a, sa ou te wè a e eksperyans ou te fè a, li menm w ap kapab di l, men pa mete assumption, pa asime anyen, pa melanje assumption nan temwanyaj ou. Paske sa pèmèt ke non sèlman ou kenbe benediksyon Bondye, e ou pa atire bagay non pli negatif nan lavi w ki pa t egziste vrèman. E senkyèmman, gen de temwanyaj, fò yo rete pèsonèl. Ou pa bezwen pataje l. Paske se bagay ki ekstrèmeman entim antre ou menm ak Bondye w. Paske Bondye gon entimite avèk chak pitit li. L ap diferan pou chak moun. Gen de bagay li revele w, ou konprann li, ou sezi l, ou fini. Men li pa yon pwen de temwanyaj ke li ye. Li pa yon pwen de temwanyaj, se yon bagay ki pèsonèl, yon kondisyon ou genyen avèk le Senyè menm, oubyen yon pale ki entim avèk li. Ou pa bezwen temwanyaj. Pou w kapab rete beni, pou w rete beni, fè atansyon, mwen menm avè w fò nou fè atansyon pou nou pa anflame travay Bondye nan lavi nou, ni pou nou pa diminye travay Bondye nan lavi nou tou. Si ke pandan yon temwayaj ap bay, mwen ajoute ti bagay ladan l, ti mantèg, ti pwa, e magi, pou fè l parèt bèl, ebyen, sa li pa bon. M p ap anflame sa ki fèt lan, ni ke mwen p ap diminye sa ki fèt la. M ap pataje li jan ke li te pase a. Paske nan fè, nan diminye sa Bondye fè pou ou an, se kòmsi m ta di w, e ou pa glorifye Bondye nan jan ke li te delivre l la. Ou konprann? E anflame l tou, se kòmsi m ta di w Bondye bezwen èd ou, fò w ajoute ti manti ladan l, pou l parèt bèl, pou l pwisan, non. Ni mwen menm, ni ou menm, Bondye pa bezwen èd nou. Il est le Dieu souverain. Li ka fè tout sa l gen pou l fè. M pa bezwen di anyen extra de Letènèl pou l gran, li deja gran, li deja pa gen anyen m pral fè ki pral fè l pli gran ke moun li ye a. Ou gen bòn volonte, men sa w ap rakonte a te ka pase yon bon ti tan de sela, ou ka pa ka raple w tout detay ki te pase nan rèv la. Donk ou ka di, a, m panse te sa, ok, men kisa e pou ou di li? Sa li menm li diferan. Li diferan paske ou tou senpleman ap chèche e w ap fè yon recollection, w ap eseye chonje kisa l te ye, epi ou gen dwa pataje yon bagay ki konparativ oubyen. Donk, e sa Bondye p ap gen pwoblèm avè l, paske se pa yon bagay ke ou fè pa eksprè oubyen se yon bagay kèlkonk. Antouka, kòm mwen menm avèk ou konnen, jijman Letènèl se sèl jijman pa l ki jis, pa gen jijman lòm ki pral retire anyen sou do w. Donk, ou pa bezwen sipè, alò, konsène de kesyon, de pati sa. Sèl sa w bezwen, sèl sa mwen avèk ou bezwen konnen ke nou fè sa nou konnen nou gen pou nou fè, nou fini. Nou pa vrèman sipè enkyete nou de kesyon isit lòt bò. Nou jis ap fè sa Bondye mande nou pou nou fè. E sa ap pèmèt ke si mwen avèk ou nou fè l konsa, n ap kapab kenbe benediksyon Bondye nan lavi nou. Nou va beni plis, nou va genyen plis temwanyaj pou nou bay, paske Bondye ap toujou travay nan lavi nou. Mwen toujou di, èske se pa rezon renmen temwanye grandè Bondye nan lavi David ki fè pami tout moun nan Labib, menm Abraram ki te père de la foi, Moyiz ki te twouve gras, ki se sèl moun ki wè Letènèl fas a fas. Letènèl pa fè deklarasyon pou l di se l'homme selon son cœur. Men l di sa pou David. Èske sa ta dwe pwovoke kiryozite nou pou nou konnen Bondye se pou yon Bondye ki renmen ou bay glwa? Ki renmen moun k ap rakonte byenfè li nan lavi yo? Sa mete m an refleksyon mwen menm. Mete m an refleksyon. Paske lè yon moun ou pa pè temwanye e ou pa sere sa Bondye fè pou ou, ou pataje li, ebyen, w ap resevwa benediksyon. E m sispèk, gen de moun Bondye ta ka fè plis pou yo. Gen de moun Bondye te ka fè plis pou yo, men yo tèlman zipe, yo zipe bouch yo, yo pa vle pale, ebyen, yo pa wè plis nan lavi yo. Men m sispèk si tout kretyen te pran abitid pou temwanye a, Bondye ta fè plis pou yo, paske gen nan yo, lè Bondye fè byen e fè pou yo, yo bliye vit, yo bliye vit. Oubyen yo pran glwa a pou tèt yo, yo glorifye pwòp tèt pa yo pou sa ki reyalize nan lavi yo, menm lè yo konnen ke san èd Letènèl, li pa t ap posib, oubyen san èd Letènèl, yo pa t ap ka, se Bondye sèl ki te ka fè l tou. Gen de bagay se Bondye sèl ki ka fè l, èd ou p ap ta t ap janm ka fè l. Pa gen anyen ou ta pral fè ki t ap mache. Gen de dosye, se dosye pa l li ye vre, ou menm ou pa ka menm imajine kòman pou ta rezoud li. Li fèt. Men, alafwa, mwen vle admèt ke, bon, lè m di admèt, m ka konstate ke pa vrèman gen anpil opòtinite pou moun temwanye legliz tou. Gen faktè sa tou. Pa gen anpil opòtinite, paske le pli souvan, tout sèvis yo fèt, e tout moun al lakay yo, epi se tou. So, gen anpil moun ki gen temwanyaj, se pa ke yo pa ta vle rakonte temwanyaj la, se tou senpleman pa gen opòtinite ase ki kreye nan legliz yo oubyen nan lòt platfòm ki pèmèt ke moun nan kapab vrèman bay temwanyaj. E letan ke moun nan ta finalman twouve yon kote ki bay temwanyaj, li bliye yo. Paske li tèlman siprese temwanyaj lan, li bliye yo. Men m ap di w byen, lè ke ou pa ka jwenn mikwo nan legliz pou bay temwanyaj ou, si w gen kèk zanmi espirityèl ki toujou ap pataje pwòp temwanyaj ou avèk ou, sa Bondye fè pou yo, fè l. Mwen menm m gen kèk zanmi ki toujou konn rele m k ap di m men sa Bondye fè pou yo. Mwen menm tou, lè m jwenn opòtinite an tou, m tou lage pa m nan tou nan lestomak yo. Paske sa, se yon mwayen, mwayen w jwenn nan, itilize l. Mwayen ou jwenn nan, itilize l. Men premye gwoup de moun ke m toujou ap pataje gras Bondye oubyen favè Bondye nan lavi m, sa l fè pou mwen, se avèk sè m yo dabò. Toujou pataje l avèk sè m yo, e sè m yo avèk frè m yo, epi osi byen kèk zanmi legliz oubyen lòt moun ke m gen ki nan lafwa. Donk, si w, menm lè w pa ka jwenn yon platfòm, gen lòt mwayen ou kapab fè sa. Sètènman, li pa an piblik, an jeneral, ou fè sa an prive, men ou fè l kanmenm. Donk, men si w fè l an piblik, l ap ankò pi bon, paske sa pèmèt ke plis moun kapab ankouraje. Men si w pa gen yon piblik kote ke ou ka fè l, pataje l ak zanmi w, fanmi w, epi w ap wè kòman ke w ap beni. Mwen vle pwofite pou m envite w pou voye demann de priyè ou yo. Fè yon videyo ou e voye temwanyaj ou yo. W ap gen de opsyon, de fason ou kapab fè sa pou voye temwanyaj. Oubyen, non, pa sèlman voye temwanyaj, pou temwanye. Ok. E premyèman, ou kapab fè yon videyo 5 minit, ou voye ban nou nan email, oubyen ou kapab rele nou, oubyen tekste nou, pou kapab mande nou pou sa kapab pèmèt ke nou kapab mete w temwanye live. Ki vle di ou ka temwanye live dirèkteman sou YouTube, oubyen ou kapab voye yon videyo nou kapab pase pou ou, n ap upload li nan platfòm sa pou ou. E w ap voye li nan email nou ki se rocherdeconfort@gmail.com. Se rocherdeconfort@gmail.com, a commercial gmail.com. Oubyen ou ka rele nou nan telefòn nou, ki se 500 857 437 19 17. 857 437 19 17. Ou kapab rele nou, tekste nou, oubyen email nou priyè ou yo. N ap mete w nan lis de priyè, n ap priye pou ou, e n ap tann videyo w pou w ap voye videyo. Si toutfwa w gen difikilte pou w upload li, etc., ou kapab eseye rele nou oubyen tekste nou pou nou ta wè ki posibilite ki genyen pou w te kapab upload li, pou w kapab voye l pou nou kapab fè sa pou ou. E mwen osi vle raple w pou w kapab vini live sou YouTube lan chak 2 samdi. Pou le moman, se chak 2 samdi, e 2 samdi e ke li ye. Nou genyen pou nou vini chak samdi. Men se nan mwa jiyè e janvye a, n ap fè l chak samdi, men pou le moman se chak 2 samdi a 5 è Eastern Time. Eastern Time se menm time zone pou New York, Massachusetts, e tout Northeast, tout state nan liy sa yo, Rhode Island, etc., Connecticut. So, si w rete nan zòn sa yo, 5 è PM pou ou, se lè sa n ap live. E si w rete nan lòt zòn, tèl ke Arizona, e California, ki gen diferan time zone, ou kapab fè konvèsyon an, w ap wè 5 è PM nan, ki lè l ap ye pou ou menm, w ap kapab fè konvèsyon an, sa pèmèt ke w kapab branche a 5 è PM nan Eastern Time. Pa bliye pataje lyen sa a avèk zanmi w, fanmi w, pou yo kapab jwenn opòtinite tou li yo menm pou yo kapab voye demann de priyè yo, e osi byen voye videyo yo e vin patisipe tou nan live videyo e nan live emisyon ke nou genyen chak 2 samdi. Mwen genyen pou mwen mete e anonse sa, m ap ekri l sou platfòm nan la, w ap kapab wè li. Lè ke nou fè tranzisyon chak samdi an, mwen gen pou m mete l, w ap kapab wè ki lè ke nou tranzisyone pou chak samdi avèk emisyon sa. Ankò, mèsi anpil pou fidelite w, mèsi anpil paske ou pran tan pou tande nou. N ap tann patisipasyon w, se pou ou chanèl sa ye, e m konnen Bondye li menm, li p ap manke beni w si ke ou chwazi fè sa. Si ou chwazi patisipe, mwen konnen ke ou p ap pèdi sa. E premyèman, anpil moun ki pwobableman k ap sibi yon sitiyasyon similè a sa ke ou pral rakonte an, kapab ankouraje, oubyen si li gen dwa gen yon lòt pwoblèm l ap difikilte, l ap osi ankouraje l paske sa ap raple l ke Bondye l la fidèl, menm jan l te delivre w la, l ava delivre l tou. So, rete beni. E mwen vle osi remèsye tout moun ki te voye videyo e temwanyaj yo ban mwen pandan 2 semèn yo. Mwen genyen pou mwen upload yo la. E pami lèkèl mwen gen yon timoun 10 an ki voye yon videyo temwanyaj ban mwen. You have to see this for when. Yon timoun 10 an k ap temwanye kijan Bondye gran. Sa vrèman fè m plezi. So, mwen vle remèsye tout moun ki voye videyo e mwen pral upload videyo sa sou channel la pou pèmèt ke ou menm kapab tande e tout sa ke lòt frè a sè nou yo genyen pou yo pataje avèk ou. Mwen menm, mwen te pwomèt ke m pral bay premye temwanyaj mwen sou platfòm nan tou. Mwen genyen pou mwen upload temwanyaj pa m nan tou sou platfòm sa. So, mwen vle ankò une fois de plus remèsye ou paske ou te branche, vini chak 2 samdi, vin patisipe avèk nou live, voye videyo, temwanyaj ou e demann de priyè ou yo. Ebyen, nou ap trè kontan pou nou kapab upload li pou ou. Pase yon bon weekend, ke Bondye beni w, e we will see you next time. Take care. Bye bye. Se te Sè Isha.